Dimanch 8 mas 2026, anviwon 4 è nan aprèmidi, nan zòn Dèlma 65, òganizasyon Action Humanitaire pour le Développement Durable te òganize yon kozri espesyal nan okazyon Jounen Mondyal Fanm nan pou reflechi sou sitiyasyon fanm yo ak pwoblèm y ap fè fas nan sosyete ayisyèn nan. Se jounalis ak aktivis sosyal Jessica Pierre-Louis ki te envite pou anime rankont sa a, kote plizyè patisipan te fè deplasman pou vin pataje lide yo sou dwa fanm, respè ak angajman ki dwe kontinye pou amelyore kondisyon lavi fanm nan peyi a. Animatris evenman an, Givelore Louinas, te louvri aktivite a e pase lapawòl bay madam Francia Victor Placis pou swete moun yo byenvini. Nou konnen ke jodi a se 8 mas, 8 mas la se jounen entènasyonal dwa fanm. Donk se yon jounen k ap pèmèt nou reflechi sou batay ke fanm yo ap mennen nan lemond antye. Batay sou kisa? Batay pou yo gen respè. Batay pou yo gen dinite, batay pou yo gen menm dwa avèk gason. Pou mete plis chalè nan rankont la, Madam Pierre-Louis te òganize yon ti jwèt entèraktif kote patisipan yo te oblije mime yon mo ki te ekri sou yon papye pandan piblik la t ap eseye devine atravè jès yo. Aktivite sa a te ede kreye yon atmosfè patisipatif ki te trè enteresan. Medsen, enfimyè. Bravo. Degaje w. Kòrèk. Pilòt. Chofè. Jadinye. Mekanisyen. Polisye. Pedyat. Jardinier. Bòkò. Preche levanjil. Non. Pwofesè? Non. Sa e pè. Jounalis. Ah, bravo! Pandan kozri a, plizyè tèm enpòtan te abòde, tankou sans jounen 8 mas la, batay fanm yo te mennen pou jwenn dwa yo, tankou dwa pou edikasyon, dwa sivil ak dwa politik, ansanm ak nesesite pou kontinye defann respè dwa fanm jodi a. Kounye a, antanke fanm djanm. Jan Desalin yo di l, se pa fèt fanm, se pa fèt flè, se pa ti kado yo oblije ba nou, men se pito fèt pou nou konn kisa dwa fanm nan ye, pou nou konn dwa nou e pou nou okipe dwa nou, paske lontan fanm pa t gen dwa pou yo te vote. E lontan tou, fanm pa t gen dwa kòmsi pou yo te ale swa fanm pa t ka prezidan, fanm pa t ka prezidan, fanm pa t ka azèk, li pa t ka azèk, kazèk, tout sa la. Men se te yon gwoup de fanm ki te goumen, ki te fè yon gwo lit, konsa ki fè jounen jodi a, nou kapab di n ap fete 8 mas. 8 mas, se dwa nou, se dwa nou, e jiskaprezan tou n ap goumen pou dwa nou, paske se pa tout bagay yo vle aksepte. Yo. vyolans vèbal, vyolans fizik e vyolans politik. Pami lèkèl, sa m sot pale a, de di ke fanm pa t gen dwa pou yo ale poze kandidati yo, fanm twazyèm, katriyèm, tout sa, sa se vyolans politik. E lontan tou, fò n pa bliye, fanm yo pa t kite yo rive nan demokrasi. Temwayaj ak kesyon ki te fèt pandan diskisyon yo te montre enterè patisipan yo pou sijè sa a ki rete yon gwo defi nan sosyete a. Ok wi. Si genyen 365 jou, mesye sa a ka fè 300 jou ap fè vyolans vèbal, vyolans fizik e vyolans ekonomik tou. M pa konnen si nou konnen sa vyolans ekonomik. Nou konnen l trè byen. Ok. Se lòske ou kontinye bat bouch avèk mesye a, mesye a deside pa ba w kòb, oubyen Sanksyon. Jan dam te di a la, ou ka deside al lekòl, li menm li pa deside kite w al lekòl. Sa madam nan sot di an, m sonje lè m te timoun, m pa sonje, dekwa nan 5 an, pandan w t ap pale de al travay tè an, m sonje papa m t al travay tè, men sa manman m fè yon pwomès, dèske manman m pa t vin wè l, li di manman m konsa, manman m kite l fè jounen nan tè a, l pa vin wè l, li vini l bat manman m poutèt sa. Li di manman m kite, li di manman m kite foumi ap mòde l, manman m pa janm pase wè pou l wè kòman l ye. Manman m, li tèlman te bat manman m jou an, m gon matant mwen ki vini, li wè nen manman m ap bay san. Poutèt sa, li tou fache ansanm avè l, e sa k te tou fè yo separe depi lè a. Aprè entèvansyon yo sou kontwòl animatris Vivlor, asistans lan te bat gwo bravo pou Jessica Pierre Louis pou kontribisyon li nan refleksyon an. Si m ta apresye sa madam Jessica Pierre Louis fè. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sa pa t kanpe la. Youn nan manm òganizasyon an, Nancy Augustin, te pran lapawòl pou prezante Action Humanitaire pour le Développement Durable, AHUDD, kòm yon estrikti apolitik, imanitè ak enklizif ki angaje li nan devlopman dirab. AHUDD vle di Action Humanitaire pour un Développement Durable. Se yon òganizasyon nasyonal. Nou bay, nou se yon òganizasyon imanitè nasyonal. Kijan AHUDD kreye? AHUDD li menm li kreye yon 14 out 2023. Se yon ansanm de jèn ki te mete tèt yo ansanm, ki te chita, epi k ap gade, y ap gade pou yo wè kijan kontèks peyi a ye, kijan ke gen yon pakèt moun ki nan kriz politik, k ap kite kay yo, kijan ke gen yon pakèt timoun, jan w sot di a, ki nan lari, ki pa ka ale lekòl. Epi nou di poukisa nou menm, antanke jèn, nou pa mete tout konesans ke nou gen ansanm pou nou kreye yon bagay, e atravè li menm, nou kapab pote èd nou, sipò nou bay moun ki nan nesesite nan kominote n ap viv la. Epi se konsa, nou chita, nou kreye. Te gen yon pakèt diskisyon sou kòman n ap rele l, men nou toujou reyini, nou toujou ap mete dè zide sou tab kote n ap diskite, n ap diskite antre nou, chèche pou nou wè kòman nou kapab kreye yon bagay. Epi yon 14 out konsa, nou deside, nou di, bon, n ap rele l AHUDD. Prezidan òganizasyon an, Johnny Placis, bò kote pa l, te pwofite okazyon an pou li adrese li ak patisipan yo nan yon diskou espesyal pandan li te raple enpòtans fanm genyen e solidarite ak angajman pou bati yon sosyete ki pi jis pou fanm yo. Rankont lan te fini nan yon ti moman konvivyalite kote patisipan yo te kontinye echanje, chante, manje e danse ansanm nan yon atmosfè kote timoun, jenn, granmoun, fanm ak gason te ini yo pou selebre dwa fanm. Nan yon kontèks kote kesyon dwa fanm yo toujou rete yon sijè ki mande plis angajman, inisyativ tankou sa Action Humanitaire pour le Développement Durable reyalize a montre nesesite pou kontinye sansibilize, edike epi mobilize sosyete a pou respè dwa fanm vin yon reyalite tout bon vre ann Ayiti. Repòtaj Reginald Balmont.